Enfòmasyon, enfòmasyon, madam di mesye, nan lakou e Repiblik Dominikèn, e gwo deblozay, e jodi e 27 fevriye, ebyen, nan lakou Repiblik Dominikèn, yo t ap fete e endepandans peyi e Repiblik Dominikèn, jodi a la fè yo e 179 lane e nan lakou e Repiblik Dominikèn. Ki deblozay ki pete zanmi m, ebyen gen yon dam ki abiye avèk yon pantalon e ayisyen ki gen drapo ayisyen an sou li, ebyen madam di mesye, ebyen bagay sa fè Luis Abinader fè djab pran Luis Abinader e kote ke li te chita e bagay sa vin fè gwo deblozay. N ap vire nan yon lòt bò madam di mesye, ebyen nan peyi Dayiti e kote ke ebyen e nèg y ap bay pou Morvan ebyen ki ap denonse e tout moun nan peyi Dayiti, e misye mèt pa konnen mouton w, li mèt pa konn desann ou, ebyen ke l denonse w, e nou wè menm nèg ki soti nan menm zòn ansanm avèk Morvan, ebyen li pa gen sa ki rele respè pou li menm, ebyen nou wè kijan ke l t ap denonse, ebyen e Izolan ki fè efò anpil, ebyen nou wè kijan Morvan te konn moute sou Izolan. Ebyen jodi a la, yo mete lapat sou towo a, paske towo a se dèyè yon bout kamera l toujou sere pou l ap fè tout sa ke l ap fè yo la. Madam di mesye Ariel Henry pale, ebyen zanmi m e n ap envite w e pou ka tande e tout enfòmasyon ke nou pral pataje la ansanm avè w e sou chanèl sa. N ap pran poz, n ap retounen avèk plis detay e sou chanèl Nouvèl Imigran. Si w bezwen kijan pou abòne ansanm avèk Tele Nouvèl Imigran, ebyen pran kèk segonn, tape nan ba de rechèch la, Tele Nouvèl Imigran, ebyen se la ke ou pral tape non w, ebyen sou logo sa, epi se lè sa w ap abòne ansanm avèk e chanèl sa. Pa bliye ou sou Nouvèl Imigran. Byen rapid e nou tounen ansanm avèk enfòmasyon k ap sikile nan lakou e Repiblik Dominikèn ki ap fè aktyalite ebyen fè anpil gwo pale anpil ebyen madam ti mesye anvan ke nou pataje enfòmasyon sa yo ansanm avè w n ap voye yon gwo kout salitasyon pou tout moun ki abòne ak chanèl sa ki rete fidèl e ki toujou e kòmante ki toujou e pataje ki toujou mande yon moun e pou vin abòne avèk chanèl nouvèl imigran ebyen se la ke nap ka fè yon sèl fanmi e ou menm ki pa bliye tou ki janbe sou paj tele nouvèl imigran se yon sèl chanèl ke li ye ebyen nou ou grandi chanèl la poul kapab e laji ansanm avèk tout e fanatik nou yo ou menm ki abòne ou pap egrèt madam ti mesye. N ap janbe nan lakou Repiblik Dominikèn kote jodi a la ki 27 fevriye zanmi m kote e fèt ebyen endepandans peyi Repiblik Dominikèn e li te gen kanaval tou nan lakou e Repiblik Dominikèn ebyen jodi a te toka tou ebyen jodi a la e ki te fèt ebyen endepandans peyi e Repiblik Dominikèn madam ti mesye. Ebyen, sa ki pase nan lakou e Repiblik Dominikèn jodi a la ki fè pwezidan Luis Abinader manke toufe e misye manke fè kòlè e misye pale ansanm avèk awogans ebyen nan sa ke li di yo la. Kisa ki pase nan lakou Repiblik Dominikèn kote ke gen yon dominiken ki ale ki achte yon pantalon ebyen pantalon sa la li gen drapo ebyen Ayiti a sou pantalon an ebyen dam nan achte pantalon an pou bèl koulè pou bèl twal, ebyen li achte pantalon an lè l patisipe ebyen nan fèt e nan lakou e Repiblik Dominikèn kote peyi a t ap fete ebyen e libète ebyen peyi Repiblik Dominikèn ebyen gen jounalis ebyen ki wè aksyon an yo gentan wè kisa sa vle di men dam nan menm ki achte pantalon an tande sa m di nou byen an pou nou wè kote rasis yo soti wi. Dam nan k achte pantalon an li pa gen pou wè anyen ansanm avèk pantalon an, dam nan pa menm konnen si se drapo Ayiti ki sou pantalon an. Li jis wè se yon bèl pantalon e ki gen yon bèl koulè sou li, li jis achte ebyen pantalon sa, ebyen pantalon sa ta pral fè l pèdi ebyen fèt la, li pa ka patisipe e nan fèt la. Ebyen lè yo poze dam nan anpil kesyon, dam nan reponn li di li pa konnen e si se drapo Ayiti ki sou pantalon an, e li jis wè se yon bèl pantalon ki gen yon bèl po, ebyen li jis achte pantalon an pou l patisipe nan fèt la. Men jounalis yo, ebyen teyoris yo, ebyen ki ap veye tout ti sa k ap pase, ebyen yo vini ansanm avè l, yo fè foto dam nan, ebyen yo menm voye ba prezidan kote ke prezidan ye a, ebyen sa w tande a, otorite yo, ebyen tou pran e dam sa yo sèke l, ebyen yo fè dam nan tounen ke l pa patisipe, ebyen nan e jodi a la e nan fèt e Repiblik Dominikèn ki t ap fete ebyen lane endepandans yo. Ebyen jodi a la fè e Repiblik Dominikèn fete ebyen 179 ebyen lane nan lakou e Repiblik Dominikèn. Ebyen se la mwen menm m ap di nou an kote rasis la soti, ebyen prezidan fè gwo tole, li fè konnen ke ebyen dam nan pa dwa patisipe ebyen nan fèt sa yo dwa e pwan dam nan ebyen voye li retounen lakay li imedyatman. Lè map di nou e Repiblik Dominikèn sitou pou prezidan Luis Abinader e si pou nèg sa ta fon bagay pou ayisyen se sèl si ke nou menm nou te gen sa ki rele ebyen prezidan nan peyi nou an. E gwo aksyon k pase zanmim. Ebyen lwa pran prezidan li di sa se derèspektan pou wè yon moun vin e flote drapo peyi dayiti ebyen nan endepandans yo menm yo ap fete nan lakou e repiblik dominikèn ebyen dam nan menm te ka menm pran prizon menm nou konnen son fi paske sal fè a li pa konnen ke sal fè a ebyen yo jis padone dam nan yo fèl pa patisipe ebyen nan fèt sa. Sa w tande a bagay sa gaye nan tout jounal nan lakou e repiblik dominikèn. Madam di mesye, nap janbe e nan peyi Dayiti kote ke nou wè yo mete Morvan e ki ap denonse tout moun e sal vizaj moun, moun kap fè efò ansanm avèk peyi Dayiti, nou te wè menm sou Izolan e ki soti nan menm zòn ansanm avèy Izolan Akayè, ebyen nou wè menm sou Izolan misye te kòmanse di Izolan ebyen se papa gang nan peyi Dayiti, ebyen jodi a la misye jwenn arestasyon l, yo mare misye, ebyen tankou se krab pou lè l reponn ebyen kesyon devan lajistis nan peyi Dayiti. Lòt enfòmasyon ke n ap pataje ansanm avè w madam di mesye, ebyen kote nou jwenn Ariel Henry ki fè yon gwo tweet ebyen sou fèt Repiblik Dominikèn nan, ebyen Ariel Henry mete e non ayisyen yo devan. Ebyen la Ariel Henry mete non pèp ayisyen an, li fè konnen o non di pèp ayisyen ebyen e nan lakou e ebyen la nou menm jwenn Ariel Henry ki mete non pèp ayisyen an devan pou l felisite ebyen e la Repiblik Dominikèn, li fè konnen ke ebyen la pwogrè e la Repiblik a la Repiblik Dominikèn ebyen pou sa vle di la Ariel Henry ap site ebyen pou an Repiblik Dominikèn fè pwogrè. Ebyen madam di mesye an Repiblik Dominikèn ap toujou e fè pwogrè e li menm site ebyen la Repiblik Dominikèn ebyen jodi a la ki 27 ebyen ki 27 la la li fè konnen ke la Repiblik Dominikèn ap fete 179 ebyen lane endepandans nan lakou e Repiblik Dominikèn. Ebyen se la map di nou sanwont nèg sa yo e defakto Ariel Henry son gwo sanwont misye son gwo on gwo nèg tèt atè ebyen nou menm jwenn e nou te jwenn on pastè non on pè ki te fè Ariel Henry konn li te fè Ariel Henry konnen ke nan laj ke li rive la ebyen tout sa w te bezwen ou jwenn yo ebyen ou pa dwa kenbe ti pèp la an otaj ebyen se pou travay pou peyi w ebyen se la map di nou e nèg sa yo nou chwazi a e nou di se nèg sa yo ebyen touye Jovenel voye Jovenel ale ban nou Ariel Henry ebyen men nèg nap chache pou nou ki ranplase nou nou menm ti pèp ayisyen an ebyen se pa fòm nèg sa yo pou nou chwazi. Ariel Henry ap felisite ebyen la Repiblik Dominikèn kap fete 179 ebyen lane 179 lane ebyen nan lakou e Repiblik Dominikèn nou jwenn Ariel Henry kap felisite ebyen pou tan yo pase a ebyen jodi a la yap fetel ebyen nou lòt bò ou jwenn pwezidan Yon dominiken ki achte yon pantalon ki gen sèl senbòl a drapo ayisyen an sou li, madam di mesye, e jan ke w ap gade e foto sa ansanm avè m la. E videyo a m pa ka poste l pou ou menm, sa k fè m pa ka poste l, m pa vle pou m pran e sa ki rele e dwa dotè e sou videyo ke mwen ap fè a la. Ebyen, ou jwenn dam nan ki achte pantalon an ki gen drapo Ayiti a sou li, ebyen ou jwenn prezidan sanksyone dam nan, li fè l pa patisipe, ebyen nan fèt kote jodi a ki fè 179 lane y ap fete nan lakou e Repiblik Dominikèn, ebyen li fè dam nan e leta e gouvènman menm, otorite peyi Repiblik Dominikèn yo, yo pran dam nan, ebyen yo fè l e pa patisipe ebyen nan fèt la pou sèl drapo Ayiti a ki parèt bò fèt la, madam di mesye. Epi ou jwenn defakto Ariel Henry k ap felisite, ou tande, k ap felisite, ebyen pou fèt sa k ap fèt nan lakou e Repiblik Dominikèn, ou pa menm e wè peyi w, kijan peyi Dayiti ap fini e ti kal pa ti kal. Mwen m di tout fanatik mwen sa. Si nou bezwen yon nouvo Ayiti demen si Dye ve, chwazi moun ki eklere e moun k ap mete limyè e nan de grenn zye nou pou nou ka wè ki kote n ap mete pye nou, se moun sa yo pou nou vote ebyen nan peyi sa. Kote w jwenn yon defakto k ap felisite ebyen pwogrè a la Repiblik Dominikèn, e tande, l ap felisite pou Repiblik Dominikèn fè pwogrè. Madam di mesye, nan lòt videyo, m ap vini ansanm avèk kote e Luis Abinader ap pwezante ebyen kisa yo fè nan lane soti 2022 pou 2023 e ki konbe kòb yo rantre ebyen nan pwodi nasyonal pa yo. Ebyen Ariel Henry la ap felisite ebyen pou menm pou Repiblik Dominikèn toujou fè pwogrè epi pou nou menm pou yo ap toujou vann nou ti grenn ze. Ebyen ou jwenn pwezidan Luis Abinader ki detaye bagay yo grenn pa grenn, li ba w konbe pousantaj yo fè sou ze, yo ba w konbe pousantaj yo fè nan agrikòl, yo ba w konbe pousantaj yo fè nan imigran k ap rantre, nan touris, konbe lajan ke yo rantre. M ta vle pou Ariel Henry, ebyen, Ariel Henry m ta vle pou l detaye sa yo ban m, e nan peyi Dayiti pou l di m konbe touris li gen ki pase nan Matisan, e konbe touris ki rantre nan kapital Pòtoprens lan, e konbe touris, konbe kòb yo rantre nan bagay sa, se pa an Repiblik Dominikèn k ap fete e 179 lane yo a pou l ap vin voye e flè anba e pòz, pòs l ap fè, padon, anba pòs l ap fè pou Repiblik Dominikèn e l ap felisite l ebyen kòm siksè pou Repiblik Dominikèn toujou ap avanse epi Ayiti toujou ap tonbe nan tou madam ti mesye. Ebyen videyo sa se videyo sa m te pote pou nou jodi a la e ou menm k ap gade videyo sa pa bliye e pataje, abòne ak chanèl la e di m kote w ap koute ebyen nouvèl imigran e pou m kapab voye e bikòp la e ba ou menm ki ap swiv e enfòmasyon n ap pataje ansanm avè w sou nouvèl imigran, sou Tele Nouvèl Imigran. Si w bezwen kijan pou abòne ansanm avèk Tele Nouvèl Imigran, ebyen pran kèk segonn tape nan ba de rechèch la, Tele Nouvèl Imigran, ebyen se la ke ou pral tape non w, ebyen sou logo sa, epi se lè sa w ap abòne ansanm avèk e chanèl sa. Pa bliye ou sou Nouvèl Imigran.